Ou wè tout tren de vi Grann Amò avè m, tout mizè m pase a Grann Amò. Lan fè pitit, lan fanm sesi, fanm sela. Wi, wi, wi. Ou wè tout bagay m pase. Wi. Ebyen monchè, yè Grann Amò fè yon bagay la, m pa ka tolere l ankò. Oh. Yè Grann Amò sòti depi yè, yè maten a 6 è. Mezanmi! Bon m poko pale ou gentan sezi. Li fè jounen deyò yè. Woy! Men tande Jesifra, li manje deyò. Wi! Sa k pi rèd la Jesifra, bagay maten an la m te ka ensandye Grann Amò lan kay la. La rive menm dòmi deyò. Adje, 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 adje! Tonton m rive dòmi deyò. Jan w tande a. M pa kwè se deyò. Gwo bout tonton m sa, m pa kwè l ta pral dòmi deyò. On pwoblèm ensekirite, m pa kwè l ta pral pran chans dòmi deyò menm. Genlè se nan yon lòt kay li dòmi. O o! Jesifra, pa yon egare w ye? Kòman l dòmi deyò e nan yon lòt kay li dòmi? E sa Grann Amò sot repete m la wi. E pou di m egare? Wi kòman? Bon l pa dòmi anndan kay la la a. Se lan yon lòt, se deyò l dòmi, menm si l dòmi nan yon lòt kay, men deyò l dòmi, li pa dòmi lakay madanm li. An, se sa, se sa. An, men pou sa menm di w nan lòt kay li dòmi wi, madanm. Men l dòmi deyò kanmenm, Jesifra. Non, sa pa deyò, nan lòt kay, paske m pa kwè tonton m t ap ka. Mwen lè fini tou, sa k pase a tou, m konn, mwen, m p ap antre bouch mwen nan koze moun. E bagay m p ap fè. Se pou m fè kwa sou bouch mwen, m p ap janm rantre bouch mwen nan koze moun menm. Jesifra, lè m fin esplike w sa m ap esplike w la, w ap wè, w ap wè nesesite a. Depi yè li sòti a 6 è di maten. A 6 è di maten. Se maten an l antre wi. A 7 è di maten wi. Wi. Epi ou konn sa li pèmèt li di m la? Sa fè 1 è de tan l fè deyò. Mezanmi! Ah! Gade jan tonton m rizèz! Se yon gason wi. Ah wi, gade jan l rizè! Ah ah! On moun sòti yè a 6 è. Sa w tande a. Li rantre maten a 7 è epi di 1 èdtan. 1 è de tan l di m li fè deyò. Se yon bagay k ap kouri sou nenpòt 3 èdtan wi. Bon kounye a w ap depale nèt Jesifra. 1 è de tan li fè deyò, ou menm ou di 3 èdtan. Se yè maten wi li sòti Jesifra. Li rantre maten an wi. Ah, se vre, se vre. Se sa.